Piske le prezidan Jovenel li fè yon erè grav paske l vyole konstitisyon an, li vyole la lwa elektoral antan ke prezidan de la repiblik, nou angaje deja plizyè aksyon. Pa egzanp, nou rele l koreksyonèl pou nou wè tribinal koreksyonèl kondane l a la reklizyon pou abi de fonksyon e abi dotorite kont la choz piblik. Nou rele l devan CEP a la a, paske la konstitisyon pèmèt sa, pou CEP a di, Il a erré, li komèt erè an voulan entèprete, aplike e vyole lalwa. Nou fè aksyon deja devan de gwoup parlemantè dan le mond, de parleman atravè le mond. Nou fè aksyon o nivo la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif pou yon sèl rezon. N ap poze yon prensip pou nou tout respekte nan yon eta de dwa e nan yon demokrasi. Pa yon kesyon de manda. Se yon kesyon de respè de la demokrasi, respè de prensip, respè de nòm. E si l fo ke n rive tout kote n dwe rive avèk le prezidan Jovenel pou ak de vyolatè ke l poze de la konstitisyon e de la lwa elektoral, n ap fè l. Paske la popilasyon nous avait fait confiance, la popilasyon a plase sa konfyans an nou, li di se nou ki pou defann li, nou pa p aksepte jan de diktati sa vini. Nou remèt yon dokiman? Nou remèt, wi. Nou remèt yon dokiman nan CEP a, w ap wè. Se pa yon lèt ke nou bay, se yon acte de saisine ki yon kontestasyon ki lye a l'application et à la violation de la loi électorale. E ki atant nou? Atant nou, se voir le CEP pran siège le plus rapidement possible. Fò m di w se pou la premyè fwa nan istwa CEP nou yo ke sa rive. Men il va devoir prendre siège rapidement pou l tranche, pou l di le mot du droit. Èske li gen, ann di, abilite sa pou l tranche CEP a? Te m di w sa k genyen an. Gon moun ki rele Jovenel Moïse ki prezidan peyi a. Gen 500 mil moun ki t al vote l. Moun rekonèt ke konsèy elektoral la bay rezilta li prezidan. Prezidan an, apati de atik 133 nan konstitisyon an, yo bay tout atribisyon l. Yo pa di prezidan se konsèy elektoral. Yo pa di prezidan se konsèy konstitisyonèl. Yo pa di prezidan se senatè ki valide pouvwa senatè k ap vini yo. Prezidan genyen pou li nome direktè, pou l nome jij ke sena a soumèt a li menm, pou l nome premye minis, etsetera. Jodi a la, sa k te pase an 1957 nan peyi a, l pa ka pase jodi a la a. Sa k te pase tou devan lapolis lè yo te tire volè l avèk konstitisyon an nan men l lan, li p ap pase an 2020 an la a. Se sa Jovenel Moïse te espere. Lòske nan seyans, premye seyans ki te dwe genyen, ke senatè yo, tout senatè, tout 19 senatè yo ta pral patisipe ladan l, epi li mande minis de la jistis li an fè ke lapolis kanpe an brenzeng, epi si nou te vini, epi nou te vle fòse pou nou kapab, pou nou kapab al fè travay nou, sa k ta pral pase? Yo t ap touye tout? Non. Nou pap, nou pap nan sa. Twòp moun mouri deja, nou pap fè lòt moun mouri. Epi, nou pap fè bak sou rejim politik k ap dirije peyi a. Rejim politik lan vle ke Leta genyen 3 pouvwa. Pouvwa egzekitif la, se Jovenel Moïse ki chèf li. Li se chèf Leta tou. Pouvwa lejislatif lan, se 19 senatè k genyen aktyèlman an atandan ke eleksyon fèt pou nou vin 30. E answit se pouvwa jidisyè la. Tou 3 sa yo se 3 wòch dife pou fè politik òganize peyi a. Gon gwo mo nan filozofi politik yo rele la surdétermination de la politique.